Ya, malgre y ap kontinye pale, nou menm n ap kontinye travay. E sa yo nou te renmen wè nan sosyete pa nou an anndan Kanaran ok. Malgre pa gen moun ki pou te fè l pou nou, nou abandone pandan yon pakèt tan, malgre tout moun konnen istwa a deja. Ok. Nou toujou ap pale, pale, di tout bagay, m panse la a sa e kote nou fè pou moun Kanaran, lè yo mouri, pou yo mete kò yo repoze paske yo se moun tankou tout moun. Nou pa t gen sa. Malgre tout peyi a te konnen n te gen memoryal 12 janvye an, men nou pa t gen kote pou n te antere moun anndan Kanaran. Se toujou grate tè met moun ok sa yo nou kreye l nou menm anndan Taliban nou met tèt nou ansanm nou fè sa kòm fyète pou popilasyon an li menm lè yon moun mouri pou l gen yon kote pou yo mete l repoze dakò malgre m panse tout peyi a tout moun konnen Kanaran se yon kote ki te abandone nou pa t gen asistans kenn moun ok kounye a la nou jis ap tande tout moralis k ap pale moun k ap fè wè ide moun k ap pale moun k ap dis k ap dat ok men Kanaran pa t gen sa sa e Taliban ki met tèt yo ansanm ki fè sa ok. Ya, sa e pwojè lwa a li ye. Lwa peyi a. Ok. M panse tout moun ap gade l la. Si n te konnen l deja, si e nèg yo ki te fè l, di l. Ok. Kòm e nou menm k ap kraze peyi a, moun k ap rekonstwi l yo, n ap gade yo. Kisa n ap kite kòm kòmantè, kòm felisitasyon pou moun k ap rekonstwi l yo? Gwo lwa.